Voulez-vous lui obéir, le servir, l'aimer et l'honorer en tout temps? Et en renonçant à tout autre homme, voulez-vous vous attacher à lui seul tant que vous vivrez tous les deux? Wi, pastè. Oui. Que Dieu vous entende, qu'il sanctionne et bénisse mon engagement. Maintenant, et je ne vais pas vous dicter les mots que vous devez dire, comme la chorale vient de chanter, youn gade lòt nan je. Souvan fwa nan maryaj yo, se pastè a k di nèg la men sa pou l di. Pou li pa soti nan kè w, nan bouch pastè a, sa fè maryaj yo konn rive yon kote yo di se pastè a ki vin di sa. Men gen de pyèj nou pa pran ladan. Se ou k pral pran fanm ou, se ou k pral pran mari w. Se ou pou pwomèt sosyete a, sa pastè a pou di w, men sa pou l di. Pastè a di mwen m te pwomèt madanm mwen sa m te gen nan kè m pou li. E jiskaprezan, madanm mwen a 26 an maryaj la, li wè bagay yo toujou rete la. Menm pawòl la, sa m te di a, m kenbe l nan kè m. Sosyete a la, yo gen bagay yo te konn di, yo te konn di anndan kay nou te konn di l. Se a de nou te konn di l. Men gen yon bagay la, nou pral tande nan bouch nou, se pa pastè a ki pou di l. Se ou menm ki pral di l. Se ou mesye ki pral pwomèt dam sa a pou pran l pou madanm ou devan sosyete a, devan Bondye, e ou pral angaje w pou w viv avè l kèlkeswa sikonstans lan. Se ou k pral di l, ba l mikwo a pou misye deklare. E se di pale fò, gade l nan de je. Epi kenbe ou menm. Yeah. Gade l nan je. Sa m te pwomèt ou a, yo li al rive. M ap pran, m pwomèt ou pou m pran w kòm madanm mwen. Pou m fè w de madanm kè mwen nan bon tan, move tan. Se ou pou di li pa mwen pou di l pou ou. Gade, gade, koze avè l la. Vide sa w ka vide nan kè w pou li. Aprè se dènye mo maten. Marina, m ap pwomèt ou, m ap pwomèt ou m ap gade w tankou yon flè. M ap ba w chak jou, m pa janm fayi. Ak tout kè m e devan Bondye. Ou fin di l? Wi, pastè. Pa gen ankò. Pa gen ankò? Non, mwen di sa, mwen di sa tout fwa deja. Ou dakò pou pran l pou madanm ou, pou pote l, pou karese l. Nan bon tan. Nan bon tan, move tan. Ou pwomèt. Jiskaske lanmò separe. Non, men pou kenbe l, pou kòmanse pale avè l, men se sa sèlman ou pote pou li. Eksprime w. Jiskaske lanmò separe. Men gade, gade, gade. Nan tout sikonstans. Nan tout sikonstans. Ou pwomèt pou fè kè l kontan. Jiskaske l mouri. Ou pwomèt pou ba l lajwa. Wi. Ok. Jiskaske lanmò separe nou. Sèl lanmò pou separe nou. Wi. Bon. Kòm pafwa yo di pafwa medam yo konn pi move pase nèg yo. Ok. Alò misye se reprezantan tout mesye ki la, antouka mesye nou wè. Antouka m pral wè sa w pral di misye. Ou ka di, ou ka di l anpil bagay ou ka fè pou li. Kote ou ka leve l la ou ka di l. Paske si tout sa misye pa di ou ka di l. Ok? Wi, pwomèt li respè. Depi jodi a. M pa konn, m pa konn ba l ti sinon, pa gen yon ti sinon w te konn ba li? Kòman w te konn rele l? Non, mete bagay la. Jidnè. E kòman l rele? Li rele Jidnè, ou toujou rele Jidnè? Jid. Ou ka gade l, ou konprann? Gade l. Di l ke ou vle pran l, m vle gen w nan vi m kòm mari, ou konprann? Se mwen ki mwen ka eksprime l. Ok, mwen vle livre kè mwen ba ou. Ale. Moun dèyè yo ta renmen tande. Ok. Met mikwo a pi pre non. Moute mikwo a. James Jidner Joseph, jodi a mwen vle pran w pou mari m nan bon tan, nan move tan, jiskaske lanmò nou separe. Ou pa pwomèt li fidelite, Jiskaske lanmò. Men se te pou m ap pran sèlman, men pa gen anyen w ap ba li. Pa pwomèt li fidelite, senserite. Pa gen anyen w ap ba li. Mwen pwomèt li. M pwomèt ba li, m pwomèt li avè l w ap ba li. M pwomèt James. Wi, gade misye, gade M pwomèt ou. Mwen pwomèt ou m ap fidèl avè w. E ankò? Nan tout. Apre fidelite a. M p ap fè chichi avè w. Respè, senserite, fidelite. Fidelite. E m la pou ou. M la pou ou. Kilè? Nan bon tan, nan move tan. A nenpòt moman. A nenpòt moman. Ke Bondye tande, beni, sanksyone deklarasyon.